E se konsa m tande yon bagay fè bow! Lè bagay la tonbe nan mi bò kote l la, pase bò tèt mari m, se te yon grenn katouch mawon ki tonbe bò tèt mari m. Nan fen sèvis la, Dad te vrèman ap ensiste sou yon pawòl, l ap di, Sèkèy sa p ap antre lakay ou, sèkèy sa p ap antre lakay ou, antèman sa ranvwaye. Se konsa, pandan ke mwen rive lakay mwen, m ap pale ansanm avèk mari m sou galri lakay mwen, e se konsa m tande yon bagay fè bow! Lè bagay la tonbe nan mi bò kote l la, pase bò tèt mari m, se te yon grenn katouch mawon ki tonbe bò tèt mari m. Sèlman sa m sonje, m annik di, Woy! Chen nou pran bal! Epi menm kote a mari m annik jis plonje! Li plonje atè a l antre anndan. Epi lè nou vin gen bon sans, li vin gen bon sans, li tounen devan pòt la epi li wè katouch la. Bal la egzakteman pase devan tèt li, epi li tonbe nan mi an. Epi nou toulède n ap rele, m ap di Bondye mèsi Senyè, ou fè l pou mwen, ou fè l pou mwen Senyè, mèsi. Pa gen tankou w Bondye fidèl mwen an. E katouch la vrèman kraze, men nou te rekipere po a. Donk sa se te grenn bal ki te destine, ke èlmi an te destine pou mari m. Dad Gregory, mwen vle di w mèsi, mwen vle di w mèsi. Ou pa t konnen kisa Sentespri t ap dikte w pou w te di a, men pawòl la pa t anven. Lè w t ap di, sèkèy sa p ap antre lakay ou, sèkèy sa p ap antre lakay ou, antèman sa ranvwaye a, donk pawòl la se te pou mwen l te ye. Mwen beni non Bondye. Mwen di Bondye mèsi, paske si se pa t li menm, mwen pa wè pa ki filyè e ki jan m ta pral kanpe devan gwosè aksyon sa. Èlmi an, ou echwe, ou echwe, ou echwe. Sa ke ou te planifye sou lavi m nan pou fwaye pa m nan, se pa sa Bondye te di. Bondye te gentan voye pawòl li bay Dad pou l te kapab kanpe pou mwen, e pawòl la se te pou mwen l te ye. E m te resevwa l, e m te di l avèk yon fèmte lè m te legliz lan, m te di l avèk yon fèmte, e Bondye te kanpe pou mwen. Grenn bal èlmi an te destine pou mari m nan, Bondye devye l. E m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi anpil.